mes amours, kòman nou ye? Bondye beni nou. Lambert's Family Official rantre lakay nou ankò avèk yon nouvo resèt. E n ap pwofite remèsye tout moun ki sipòte chanèl la, tout moun ki pataje, ki like, ki kòmante, ki share videyo yo. Nou di w yon gran mèsi, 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 mèsi anpil pou sipò w. Bondye beni w. E moun ki di nou ke yo pa konnen kòman pou yo abòne avèk chanèl la, li trè senp. Depi w ap gade videyo a sèlman, li tou montre w kote pou w abòne, li tou gwo kote l make s'abonner oubyen subscribe. Sa vle di li byen fasil, donk peze ti bouton an epi boum, ou abòne, ou abòne. E nou gentan di w byenveni, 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 byenveni ou lakay ou sou chanèl Lambert's Family Officiel. Resèt nou pote pou ou jodi a se yon ti resèt ki trè senp. Nou pral fè yon filè de pwason ansanm avèk ekrevis, avèk beurre e lay. Sa vle di savè lan se beurre, lay, nou pap mete ni lwil, nou pap fri l, nou pap bouyi l, n ap sèlman mete l anba recho men nou pap itilize lwil, n ap sèlman itilize beurre avèk lay. Ann al gade ki engredyan n ap bezwen pou nou kapab fè l. Vini ansanm avè m pou w ka wè ki engredyan ke n ap bezwen. Sa a se filè ke nou ap itilize a. Nou pa itilize filè de tilapia paske li yon ti jan twò mou. Nou itilize sa ki gen plis fòs ke tilapia. Se li menm. La nou genyen epis nou an nou gentan prepare. Sa li genyen lay, li genyen poud adobo, li genyen pwav, li genyen beurre. Mwen fonn beurre la epi mwen brase l ansanm avèk li. Epi tout ti epis ki nan gou w konnen w renmen, se yo menm ou mete, men m pa mete epis ayisyen paske m vle koulè lan ret, m pa vle koulè lan vin twò fonse. La mwen genyen yon ti lay ki gentan byen pile avèk yon ti echalòt mwen gen la pou m ka fè yon ti sòs ke m pral fè ansanm avèk beurre pou m kapab mete sou pwason an lè ke m retire l anba fou a. Sa a se sitwon pou m kapab pire ladan li. Pou shrimp lan li menm, m ap itilize sa yo pou m kapab fouye shrimp lan ladan l pou m mete l anba fou a. Si w pa genyen sa ki fèt an fè la, ou gen dwa itilize sa ki fèt an bwa. Swa w gen sa oubyen sa, oubyen si ou gen dwa fè san w pa mete l nan sa tou, sa se ou menm, sa se si w vle. Ya, nou pral kòmanse. La mwen genyen pwason m nan ki te gentan lave. Mwen gentan lave li. Sèlman li poko epise. Mwen pral seche l, m pral retire, m pral fè yon fason pou m retire tout ti dlo yo ladan nèt. Men pwòp wi, men m gentan byen lave guys. Nou pa bezwen okipe nou. Mwen lave men m byen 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 pwòp pou m kapab itilize l. M pral byen seche yo pou m retire tout ti dlo ki ladan l lan paske nou konnen filè renmen kenbe dlo. M ap retire tout ti dlo ki ladan l lan pou m kapab epise l, aprè sa pou nou kapab mete li anba fou a pou nou kapab fè rès swivi yo. Kounye a mwen fin seche pwason an, mwen retire tout ti dlo ladan li. Kounye a m pral epise l. Se nan plato sa m ap toufe l. Mwen gentan grese plato a pou l pa tèlman kole. Mwen mete yon papye de kwison anba pou l pa kole nan plato a. Mwen fin seche ni shrimp lan, ni filè a. Kounye a m pral pase ti epis sou li. Jan m ap fè l pou sa, m ap fin fè l nan bò sa, m ap vire lòt bò a m fè l, m ap fè l pou tout konsa. Kounye a mwen gentan fin pase epis sou bò sa. M pral vire pou m pase sou lòt bò a. Kounye a m pral koupe yon ti bè m mete chak sou kote yo. Mete youn la. Mete youn la. M pa mete yon pakèt non. Paske m pa vle plato a twò sèk. Pou ka gon ti grès. Paske nou konnen m pa mete lwil, se bè sèlman. Ya, kounye a m pral okipe m de shrimp lan pou m ka ajoute sou li. M pral lage rès epis la nan shrimp lan. Ya, nou fin epise shrimp lan, kounye a n ap mete yo nan bwa. Nou wè nòmalman nou mete 5 nan pa nou an, ou menm si w ap fè l, ou ka kole l plis, swa w mete plis oubyen mwens ladan l tou. ap wè nou mete papye aliminyòm nan pwent lan, se pa poutèt anyen, m pa vle ke pou l brile pandan n anndan l nan, m mete l an fòm yon pwotèj, pou pwoteje bwa a pou l pa brile. Si w ap fè l nan ti bwa a tou, nòmalman ou sipoze mete, konnen ti bwa a pi frajil, ou ka mete papye a ladan li pou l kapab konsève pwent lan. Ya, n ap kontinye fè tout rès yo konsa. Epi apre sa, pou nou mete yo anba fou. Kounye a nou fin avèk li la, nou pral mete l anba fou a. Apre sa, n ap tounen montre w kòman l sòti. Kounye a, pandan pwason anba fou a, m pral pwofite fè ti sòs lan pou m kapab akonpaye l lè ke li sòti. Se bon pakè, m ap mete yon ti bè. Sòs sa fò l fèt sou yon ti fe byen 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 dou. Ann mete echalòt lan ladan li. Pou dlo echalòt lan kuit echalòt lan. La nou wè echalòt la kòmanse ap lage kò l la, nou pral lage lay la ladan. Kòm m te di nou resèt sa e pa yon resèt ou ka fè chak jou, se yon resèt ou ka fè pa okazyon paske li vrèman fò. Si w ap fè dayèt, ou p ap ka manje l tout tan. Si w fin manje l la fò w al bwè yon bon ji detox pou retire pepè paske li gen anpil grès ladan l. Paske sòs sa m ap fè a la se bè sèlman k ap fè l. Jan nou wè l la la m p ap mete anyen se bè sèlman m ap fè. Se bè k ap tounen dlo pou li, se bè k ap fè tout bagay pou li. Depi m wè l manke bè pou l fè sòs la m ap kontinye mete bè. Ou sipoze kontinye brase l, brase l jiskaske echalòt la yon ti jan plis bagay ladan l. N ap mete yon ti epis. Sa se pwav blan. Sa se lemon pepper. Nou konn depi se fruits de mer, nou toujou itilize lemon pepper. Epi kounye a n ap mete yon ti sitwon. Nou konnen se avèk pwason l ap itilize. N ap mete yon ti ji sitwon. Ou menm si w vle ou ka mete lòt ti epis ki nan gou. Men konnen byen bè lan deja sale. Gen bè ki pa sale. Si w itilize bè ki pa sale, ou gen dwa mete, si w wè l manke ti sèl. Lè w goute l, w ap wè kisa l manke epi w ap ajoute ladan l. Li sanse prèske bon la. N ap tann li fin bon, aprè sa nou pral koule l pou nou retire ma echalòt lan ladan l pou l ba nou sèlman ti sòs lan. Kounye a n ap retire pwason an nan fou a. E kòman l santi. Ok guys, men kòman pla nou an sòti. Nou akonpaye li avèk yon ti salad César. Kòm dabitid nou konnen depi se pwason, li toujou akonpaye de ven blan oubyen ven wouj. Men nou menm nou pa gen ni ven blan ni ven wouj, nou akonpaye l avèk sa. Se avèk li nou pral deguste pla. Epi pou ou konnen mwen menm se gran manjè, sa pa pral plen vant mwen. Mwen pandan m ap fè l la, m gentan prepare yon konpleman. M gentan prepare yon ti bannann fri avèk yon ti marinad, yon ti pikliz mwen menm pou m manje avè l, sa pa plen vant mwen. Nòmalman sa vini senp konsa, men mwen menm. Ou menm ou ka akonpaye l avèk sa ke w vle, ou konnen ki ka plen vant ou. Sa e ti bagay zuzu, sa e ti bagay gran manje. Ok, nou akonpaye zuzu avèk gran manje. Se konsa nou fè l. Ou menm ou ka mete sa w vle bò kote l oubyen w manje l konsa. Sa li ka plen vant ou, men mwen menm li pa plen vant mwen. Ok, enjoy pla guys, enjoy, enjoy. Bondye beni nou. Nou mèt al eseye l, li bon, li senp, li bon, li gou guys. Li vrèman gou depi wè m di nou l gou. Si l pa t bon, m pa t ap prezante l ba nou. Paske depi yon bagay pa bon nan bouch pa m, m pa pral prezante l ban nou. Li vrèman bon guys. Bondye beni nou, abòne, pataje, like, nou renmen w anpil. Rete avèk Bondye. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.